Matthieu chapitre 11, se yon tèks ke w byen konnen. Pa bliye le livre de Matthieu, li adrese avèk les Juifs. Ok? Donk, Jwif yo te deja nan yon kilti, yo te deja nan yon relijyon yo rele judaïsme. Donk, judaïsme nan, sa k te mèt li, sa k t ap mennen ladan l, se lalwa. Yo te deja anba yon lwa ki t ap fè yo, donk, monte yon kalvè pa do. Yo fè anpil eksperyans nan aplike lwa a, men yo pa janm reyisi. Sa pa janm mache vre, jan yo bezwen, jan l dwe mache a. Sepandan, Lesenyè Jezikri, nan dyalòg li avèk yo, li fè yon apèl. That's why, se sa k fè maten an nou titre mesaj nou, Yon apèl surnaturel. Otrefwa, m te preche pou m te di ke le surnaturel, un nouveau départ. Maten an, m ap kontinye pou m di on apèl surnaturel. Nou menm ke Lesenyè rele, Lesenyè rele nou nan yon objektif pou nou viv e pou nou mache dans le surnaturel. Lè Bondye rele pitit li, Li pa rele pitit li senp kòmsa, men li rele pitit li pou eksperimante oubyen pou viv dans le surnaturel de Dieu. Sa vle di pa surnaturel, se yon bagay ki depase entèlijans imèn. Se yon bagay ki depase abilite de l'homme. Lè Bondye rele nou, frè m ak sè m yo, li pa rele nou pou nou viv yon vi senp, men Bondye rele nou pou nou yon vi, pou nou mennen yon vi, oubyen pou nou viv yon vi surnaturel. Men sa tèks sa di an Matthieu chapitre 11, vèsè 28 a 30. Donk, ou menm ki gen Bib fransè, ou kapab li avèk nou. Ou menm ki gen Bib anglè, ou kapab gade sou screen yo ansanm avèk nou. Thank you, by the way, Brother Ruben, pou paske ou prepare sa pou nou. Li di, Venez à moi, vous tous qui êtes chargés, qui êtes fatigués et chargés. Alò, lè n ap li tèks sa, nou toujou di chaje anvan, but sa pa deranje. Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés. Ok? Sa se yon apèl. Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés. Et la parole de Dieu dit, lè nou fè etap sa a, sa ka pase, et je vous donnerai du repos. Prenez mon joug sur vous et recevez mes instructions, car je suis doux et humble de cœur, et vous trouverez le repos pour vos âmes. Car mon joug est doux et mon fardeau léger. Maten m ap ret sèlman nan prèske nan vèsè 28 la. Pli ta, n a gade ansanm vèsè 29 e vèsè 30. Yon apèl surnaturel, a supernatural calling. When God calls, He calls supernaturally. When God call us to follow Him, He calls us to walk in the supernatural. He calls us to experience the supernatural. Kisa lavi surnaturèl la ye? Se yon vi ki pa menm jan avèk vi ou te konnen otrefwa a. Se yon vi pou mache avèk Dye dans la foi. Se yon vi pou mache avèk Dye, gide, mennen, dirije par le Saint-Esprit de Dieu. Sa vle di maten frè m ak sè m yo, lè m di a supernatural calling, se yon apèl ki pa gen anyen dòdinè ladan l. Men se yon apèl ki chaje de l'extraordinaire. M ap kòmanse pou m di konsa, tout sa k sot de Dye, li surnaturel. Tout sa k soti de Dye, li surnaturel. Menm jan apèl li ye tou. Lè Bondye bay pwovizyon, li bay pwovizyon surnaturel. Èske nou dakò sa maten an? Lè Bondye fè pwovizyon, se de bagay ekstraòdinè. Lè Bondye bay konsolasyon, li bay konsolasyon kòman? Surnaturel. Lè Bondye bay gerizon egalman, li bay gerizon surnaturel. E lè Bondye ap rele moun tou, li rele moun de fason surnaturel. Maten an, m priye pou ke le Senyè ouvri kè nou, pou nou di, gade, you know what, as a church, kòm yon legliz, mwen vle mache dans le surnaturel. Gen bagay zye m ap ban mwen, m pa ka aksepte l, paske c'est le naturel. Men m ap kite zye m pito fikse sur Jésus ki rele m nan, paske apèl li an pa natirèl, apèl li an pa vizib kòmsa, se yon apèl surnaturel, donk mwen dwe viv dans le surnaturel. E pa gen okenn fason, frè m ak sè m yo, n ap ka viv dans le surnaturel jiskaske le Saint-Esprit de Dieu ranpli lavi nou maten an. Legliz la, Bondye beni w. Yon apèl sinatirèl, se yon apèl pou mache sou la dictée oubyen sou la direction du Saint-Esprit de Dieu. E m te di sa nan dènye mesaj mwen an, m te di tout rankont, oubyen tout demach, tout mach sinatirèl, li kòmanse avèk yon rankont ke w te gen avèk Jezi. Si w pa ko janm rankontre avèk Jezi, nan Actes chapitre 19, nou pa gen tan etidye l maten an, lè Pòl rive, Pòl ap pale pèp la de Sentespri, yo di, nou pa menm konn sa k rele Sentespri a. Nou pa menm tande pale de sa k rele Sentespri a. E anpil fwa, malgre nou rele Legliz de Dye, nou selebre Pannkot, men nou pa menm gon ide de sa k rele le Saint-Esprit de Dieu. Nou pa menm gon yon ti kal konesans, oubyen nou pa menm gon kominyon pafèt avèk le Saint-Esprit de Dieu. Yon fason, jan sè la t ap chante talè a, konbyen fwa w tande la voix de Dieu k ap pale avè w? Konbyen fwa ou antre an kominyon avèk le Saint-Esprit de Dieu pou w di l, Senyè, men vi m, kòman w vle m mache, kòman w vle m mennen, kòman w vle m ale? Nou fè afè nou jan nou vle pafwa. Nou pa menm acknowledge the presence of the Holy Spirit sometimes. Donk maten an, le Seigneur fè yon apèl surnaturel. Li rele nou pou nou mache selon l'Esprit de Dieu. Le surnaturel de Dieu se toujou, se sa k depase kapasite nou, ki ale lwen nou. Nan Mak chapitre 4 vèsè 19, Jezikri te rankontre avèk disip yo k t ap peche. Li di yo, Swiv mwen. Swiv mwen. M ta renmen gade avèk ou maten, premye bagay m ap gade, anndan apèl surnaturel la, m ta renmen gade avèk ou, gade, ouvri Bib ou, on apèl dirèk, a direct calling. Gade pou wè avèk mwen maten an, venez à moi. Venez à moi. Se sa tèks la di. Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués. Men m ta renmen kanpe sèlman nan venez à moi. Lè Jezi di w vin jwenn li, son, kòm ta di w, son, li rele w pou fè yon depasman de swa. Si w te gen yon bagay ou t ap okipe, ki te fokis ou, Jezi di w ke ou bezwen kite l. Si ou te gen yon bagay se li ki te, dizon, se sou li ou te gen benefis, se sou li ou te repoze, se sou li ou te met tout konfyans ou, tout apui ou, Jezi di, m ta renmen w kite sa e m ta renmen w swiv mwen. Mwen di yon apèl dirèk, paske Jezi pa di vin jwenn legliz. Jezi pa di vin jwenn yon pastè. Jezi pa di vin jwenn yon anseyan. Men Jezi di kiyès? Vin jwenn kiyès? Vin jwenn mwen. Vin jwenn mwen. Sètadi, vin swiv mwen. Vin mache avè m. E pa gen yon moun ki kapab mache avèk Jezi jiskaske le Sentespri de Dye pran kontwòl lavi moun sa a. Venez à moi. Donk, maten an, le Senyè di nou, nan nenpòt sa n ta ye a, gon otè ki di konsa, tout autre asile est périssable. Tout autre appui n'est que du sable. Donk sa vle di kisa maten an? Whatever sa nou t ap okipe n de li a, whatever sa k te fokis ou an maten an, e m ta renmen w fè yon tran pou tran, ou mande Lesenyè pou l transpòte w dans le surnaturel de Dieu pou konprann mesaj m ap preche maten an. Se kòmsi m ta di w, Lesenyè ap di legliz la maten an, whatever sa k te kapab devan w ki fokalize oubyen ki pran fokis ou. Whatever sa ou santi se li menm ki apui w la, Lesenyè ap di ou mèt kite sa. M ta renmen ou vin jwenn mwen pito. Vini resevwa oubyen vini pou w kapab wè pito plan ke m gen sou lavi w la. Vini m moutre w yon chemen ki pi fasil avèk Jwif yo l t ap pale la. Lalwa p ap ka mennen nou nan chemen sa a. Men vini pito pou mwen rantre nou oubyen pou m batize nou du Saint-Esprit de Dieu pou nou kapab konprann plan ke m gen sou lavi nou an. Byeneme, legliz jou sa yo viv dan yon povrete ekstrèm. Paske nou eseye nan pwòp fason nou, nan pwòp manyè nou. Nou sispann pran leson oubyen pran enstriksyon nan men sila k te rele nou an. Men maten an m ta renmen ou fè yon etid de swa e pou gade egzakteman èske w janm ankò vini. Èske w janm ankò fè yon deplasman oubyen yon depasman de ou menm. Pou di sa m wè la a, Toutotan se sou li m gen rega m, men toutotan se sou li m fokalize m, m p ap kwè m ap rive. M bezwen chanje fizi m depòl pou mwen swiv Jezi k rele m. Byeneme, si Jezi rele w, li gen pwovizyon pou ou. Èske legliz la dakò sa maten an? M ap di sa ankò. Si Jezi rele w, kisa l gen pou ou? Li gen pwovizyon pou nou maten an. Nan Ezayi 55, li di, tout moun ki swaf nèt, nou mèt vini. N ap jwenn dlo pou nou bwè. N ap jwenn lèt pou nou bwè. E pa lèt ekspire non, men bon lèt. Nan Jan chapitre 7, li parèt nan fèt Tabènak la, li di nou, nou tout ki swaf, vini, e m ap ba nou dlo ki p ap janm, ki k ap apeze swaf nou pou toutan. Donk, maten an, frè m ak sè m yo, l'appel de Jésus à nous-mêmes, li mande nou pou nou fè yon depasman de soi. Pou nou retire nou nan nou menm. Retire gwo nèg ke w ye a. Retire gran fanm ke w ye a. Retire donk nivo ou panse w genyen an. E pou di, you know what, mwen vle swiv Jezi kounye a. Tel que je suis, sans rien à moi. Mwen vle swiv e mache avèk Sovè mwen, paske lè l rele m, mèsi bokou, li genyen pwovizyon pou mwen. Pafwa, frè m ak sè m yo, kesyon m santi pandan tout semèn nan m ap poze tèt mwen, Sentespri Bondye ap poze m, èske legliz la ankò janm deplase pou al jwenn Bondye? Èske nou ankò retire n nan nou menm, pou n sispann viv pou nou menm, pou n sispann viv nan nou menm? Pou nou wè lòt fasèt Jezi gen pou nou sou lakwa a, li te prepare pou nou sou lakwa a. Donk, venez ici, sè ke se yon apèl pou nou retire tèt nou nan sa nou ye, pou nou kite tout sa k te kapab anbarase mach nou e pou nou vini. E si m ta rele, si m ta mande sè Mitèl pou l vin jwenn mwen kote l ye a, l ap oblije retire kò l nan konfò kote l ye a pou l vini la a. Donk, ou wè gon mouvman ke l dwe fè. E si l ap vini, m ta renmen w konprann sa. Yè te gon fèt pou Asher. M pa kwè ke paran Asher te mande pèsòn lè y ap vini pou yo pote okenn anyen pou yo manje. M si e sèten, paran Asher te fè tout preparasyon pou tout moun k ap vini yo jwenn dekwa pou yo manje. Men m te pran yon ti reta, m te pase nan fèt la kanmenm. Lè m rive, m wè se manje y ap konpile pou y al bay nan lari, tèlman te gen manje. Sa vle di, nan apèl oubyen nan envitasyon paran Asher te fè pou te vin selebre l, moun ki ta prale yo pa t dwe gen enkyetid. Yo ta sèlman dwe parèt pou yo reponn prezan. Men tout sa y ap bezwen pou yo manje nan fèt la, pwovizyon an deja fèt. Èske nou konprann sa m ap di a la maten, frè m ak sè m yo? Legliz la, Bondye beni w. Lè Bondye di, Vini jwenn mwen, ou sèlman gen pou pot tèt ou pou di, Senyè, men mwen. Men tout rès bagay, tout pakou, tout direksyon, tout plan ke Lesenyè genyen sou lavi w, se pa ou menm k ap gen pou enkyete w de yo, paske li deja la. Genyen yon preparasyon ki deja fèt ak tout moun ki reponn avèk apèl la. Maten byeneme, Bondye beni w. E m ta renmen pandan m ap preche la maten an, ou menm ki ap tande, ou ta di, Senyè, ede m gen kapasite pou m deplase nan mwen menm pou m vin jwenn ou. Paske otè a di, li kondui m nan bon chemen e li kenbe m, sa se sèten. Ala bèl glwa mache ak Jezi. Mach nou ak Jezi se yon mach sirnatirèl. E m ta renmen w fè w konprann ke non sèlman m ta renmen w gade sa, anndan apèl la, w ap oblije pot tèt ou vini. E pandan w ap pot tèt ou vini an, w ap pot tèt ou vini avèk tout pwoblèm ou yo. W ap pot tèt ou vini avèk tout defo yo. Paske lè l di venez à moi, li pa di sila yo ki pa gen defo. Nou tout ki gen pwoblèm, vin avè yo. Menm si dwèt ou long, vin avè l. Menm si lang ou long, vin avè l. Menm si ou gen yon pwoblèm, ou gen yon kriz ipokrizi nan lavi, vini avè l. Lesenyè gen preparasyon pou sa. Lesenyè gen restorasyon pou sa. E Lesenyè gen gerizon pou sa. Nan nenpòt sa k ap twouble w la, vini. M poko janm wè yon apèl osi jeneral kòmsa. M poko janm wè yon apèl, byen ke nan pwen yo, osi inivèsèl kòmsa. Donk, li nenpòt moun ou ye a. E se la a m pral rive avè nou toutalè pou m montre nou ke gen yon rezon pou nou viv ansanm. Paske nou tout te resevwa apèl la. Legliz la maten an, Bondye beni w. Ya, sa ka rive m gen yon defo, se vre, men ou menm ou genyen l tou. Men Bondye te rele nou tout. Kite Bondye ranje bagay la pou nou toulède a. Ou pa oblije ap bon m move jan, paske m gon jan dwòl, ou menm tou ou gon fason dwòl tou. E nou tout Bondye te rele. E lè nou vini, nou vini avèk tout defo nou. Èske se sa k konn sa m ap di a maten an? Nou tout ki vini an, nou vini avèk tout yon package. Chaje avèk defo. Enben, sila k rele nou an, li fidèl, e se li k ap fè travay la nan nou. Se sa Bib la di. Sila k rele nou an, kòman li di, kòman li ye? Li fidèl, e c'est lui qui le fera. Se pa legliz la k ap fè l. Se Bondye k rele nou. Se la kesyon, èske nou janm vini vre? Èske nou janm deplase pou nou vin jwenn avèk Sovè sa a? Men li pa di venez à l'église, li di venez à moi. Lè Jezi di venez à moi, la otomatikman Jezi mete nou nan yon kondisyon pou nou menm jan avè l. Vin jwenn mwen pou n kapab sanble avè m. Vin jwenn mwen pou n kapab sen menm jan avè m, jan tèks la di a, soyez saints, car je suis saint. E pa yon ti apèl konsa konsa non, byeneme. Se yon apèl à la sanctification. Se yon apèl à la dépendance. Sa vle di, lè ou vin jwenn mwen, ou pa gen dwa pou gen sousi. Ou pa gen dwa pou ap gen rega enkyè, paske m di w vin jwenn mwen. Sa m te di talè a, lè moun yo t al nan fèt kot madan li marye la, yo pa t al fèt pou gen enkyetid pou yo di èske y ap jwenn manje. Paske te gen manje a gogo pou yo. Mèt fèt la te fè preparasyon pou yo. Le Seigneur Jésus fè preparasyon pou legliz la, legliz la sèlman bezwen vini. Men gen anpil nan nou poko vini malgre n prezan la a nan asanble. Nou poko depase tèt nou. Nou gon efò nou poko fè pou nou di Senyè, tout bon vre, mwen pote tout mwen ba ou, entre tes mains j'abandonne tout ce que j'avais de bien. M poko fè sa vre, gon ti rezèv ke m kenbe. Maten an, frè m ak sè m yo, legliz bezwen yon touche par le Saint-Esprit de Dieu pou nou mache avè l. Nan Romains chapitre 8 verset 29, tèks la di, Dieu nous a prédestinés à être semblables à l'image de son Fils. So, nou menm ke le Senyè te rele, menm avan ke l te rele nou, li pa t rele w pou te sanble a nenpòt moun, men li te rele w pou te viv dans le surnaturel de Dieu. E menm pwovizyon w ap resevwa nan men Bondye, w ap resevwa l de fason natirèl. Sa fè w pa ka gen gwo kè si w wè payen ap pwogrese. Paske Bondye pa janm di l ap beni w avèk payen yo. E se sa m pral pale preche talè, m pral di talè konsa la. Gen payen ki chaje ak milyon men yo pa gen lapè. Okontrè, yo tèlman pa gen lapè, malgre yo gen moun k ap sekirize yo, e yo, e bon, e la yo pè ankò. Men ou menm mwen avè w, menm si n ap mache apye, men nou konnen si twonpèt la sone kounye a, ki bò nou ap ye avèk Jezi. Donk, se sa k fè li enpòtan maten an pou nou konprann ke apèl la dirèk. Apèl la dirèk. E m ta renmen wè sa maten an. Apèl ke Jezi fè a, li pa mete w nan konfizyon lè l di w vin jwenn mwen, ah, w a vin a entèl. Non, vin jwenn mwen, mwen menm, pou w sanble avè m. E konbyen moun ki reyalize nan mach yo ak Bondye, yo sanble ak Jezi? Konbyen moun ki tout bon vre santi ke, gade, repons sa yo bay lan la a, se sa Jezi t ap bay tou si l te la? Konbyen moun ki reyalize lanmou ke yo gen nan kè yo a, se li sanble avèk lanmou Jezi a? Ou wè moun ki vin jwenn Jezi a, li pa ka gen hèn nan kè l non, paske li, Jezi pa gen hèn. Kote jan hèn? Moun ki vin jwenn avèk Jezi an, li pa kapab nan, li pa ka yon moun ki yon kouto de manch non. Jezi pa konsa. Li pa kapab yon, li pa ka yon kretyen de doublure non. Jezi pa gen doublure nan li. Donk, sa vle di maten, si n ta pran sèlman de twa grenn mo sa, venez à moi sa, nou te kapab fè prèske de twa dimanch ap preche ladan l wi. Èske vrèman legliz la vin jwenn Bondye? Èske vrèman legliz la menm konn sa k rele konsèp Bondye a? E let me say it, without the Holy Spirit, God will stay a concept, a concept. Sans le Saint-Esprit de Dieu, sèvi Dye se yon konsèp l ap ye. Li p ap yon reyalite. M ap di sa ankò. Sans la présence du Saint-Esprit de Dieu nan lavi kretyen yo, le sèvi Dye l ap toujou rete yon konsèp, men l p ap yon reyalite. Se Sentespri Bondye k pou anseye w de Dye. Se li k pou ouvri zye w pou l di w, men kisa Bondye vo, men kòman w dwe sèvi Bondye. Anpil nan nou, nou pran alalejè sa k rele sèvi Bondye a. Anpil nan nou, kòmsi m ta di w, depi se zafè Bondye, nou estime ke nou gen yon lòt fason, yon lòt altènativ ke nou ka fè l. Travay, nou trè serye ladan l. Randevou imigrasyon, bagay ekstraòdinè, nou la avan lè. Dizon lòt bagay, randevou doktè, se toutafè bonè. Prepare w nòmalman. Ou al devan yon jij, ou al devan yon bagay kèlkonk, ou prezante nòmalman. Men afè Bondye a, there's no other way you could have done it. Bay Bondye sa pou fason m te ka fè l. Men, frè m ak sè m yo, maten an, lè w vin jwenn Bondye, Lesentespri de Dye, li ouvri kè w e li montre w men kòman ou dwe sèvi Bondye yon fason ki pwopòsyonèl ansanm avèk li. Lè nou reponn avèk apèl Jezi a, nou pote tèt nou, nou pote fado nou yo, nou pote enkyetid, nou pote sousi nou, nou pote defo nou, nou pote mankman nou yo. Lè nou reponn avèk apèl la, èske mwen avè w vrèman nou pa santi malgre Jezi rele nou, nou toujou gen pwa sou do nou? Nou pa santi malgre Jezi rele nou, nou toujou gen menm defo yo? Èske tout bon lavi w kapab karakterize yon vi ki ap mache ak Jezi? Èske vrèman ou te tande Venez à moi sa a? Papa m toujou ap ansenye, preche konsa, m pa konnen si sa te fèt vre, byen ke m te di sa pi devan. Te gen yon gwoup machann ki te pote de panye trè lou, yo ta pral mache. Li parèt gen yon moun nan zòn nan, des ingénieurs, des organisations ki t ap fè kèk konstriksyon kèlke pa. Epi yo, enjenyè sa genlè te gen yon pikòp, epi l t ap pase nan zòn nan. Lè l te wè moun yo nan soufrans avèk chay la sou do yo, li te deside kanpe kanntè an, oubyen pikòp li an pou l te ba yo woulib. Moun yo moute ak tout panye a sou tèt yo e yo enjoy woulib la ak tout panye a sou tèt yo. Men yo pa t konnen si yo te gen dwa depoze panye a. Malgre yo sou machin nan, yo make sure ke yo kenbe chaj yo sou do yo. Byeneme, konbyen nan nou malgre nou ap mache ak Jezi, men nou toujou kenbe ògèy nou sou nou? Konbyen nan nou, malgre n ap mache ak Jezi, men nou toujou kenbe ipokrit nou nan tèt nou byen lou, nou pa depoze l? Konbyen nan nou, malgre Jezi di venez à moi, nou vini vre, men nou toujou ap bay manti, nou toujou ap pale bagay ki pa vrè, nou toujou ap pratike des choses charnelles ke Bondye pa glorifye. Lè Bondye rele w, li rele w pou w depoze fado yo, chaj ou yo, e sousi w yo, enkyetid ou yo, byeneme. Dieu merci li te rele nou. Se sèl li menm ki k ap kapab rezoud yo. Se sèl li menm k ap kapab ban nou lapè avèk yo. Maten an, frè m ak sè m yo, èske tout bon mwen avèk ou fè pati sila k nan Venez à moi a? Lè ou vin jwenn Jezi, m di w sa deja, ou pa fokalize w sou tèt ou ankò, sou sa w te panse a, men ou chanje direksyon. Ou di, m ap kite sa. Si w vin, ou kapab li Matye 4, 19. Jezi wè nèg yo ap peche pwason, li di, Suiv mwen. M pral ba nou lòt djòb. Djòb sa a, e pa pou sa n te rele. M gon lòt djòb m pral ba n fè. E unless ke w vin jwenn Bondye, ou p ap janm dekouvri vrè ou menm nan. Legliz amatè, Bondye beni w. Legliz amatè, Bondye beni w. Ou wè, si w ap bay manti, si w ap viv de doublure, se pa fòt ou, e paske w poko jwenn avèk Jezi. Paske moun ke l jwenn yo, l transfòme yo. Moun ke l jwenn yo, l chanje lavi yo. E si w wè legliz nou yo ap soufri, si w wè legliz nou yo ap fonksyone anba pwisans ke Lesentespri de Dye ba yo, se paske gen anpil nan nou, malgre nou la, nou gen yon rezèv. Venez à moi. Èske vrèman nou vini jwenn Sovè a? Èske nou vin jwenn Jezi pou nou di, Jezi, mwen vin jwenn ou, dezòmè sa ou vle, se sa m ap fè. Dezòmè sa ou di m, se li menm m ap swiv. Toutfwa, Lesenyè ap rele legliz li maten an, e m espere jwenn kèk grenn nan nou ki dakò pou nou fè mach la ansanm avè l. Apre a direct calling, there's a universal or general calling. Apèl la inivèsèl. Lè li di, Venez à moi, li di, Vous tous qui êtes chargés et fatigués. Byeneme, genyen de fòtrès peche lage nan lavi w. Ou te mèt pran counseling session, fòtrès peche sa ap toujou rete domine w. Fò w mennen yon vi rachitik. Fò w mennen yon vi ki pov espirityèl. Gen anpil nan nou dèfwa, nou fè jèn de nwi, Nou priye, nou jene. Mwen wè lavi w pa deplase la rive deyò a. Espirityèlman, ou toujou pòv. Ou toujou gon kè kase. Paske ou gen yon peche k ap wonje lavi w. Maten an, m ta renmen fè legliz la konprann. Tout remèd peche se le sang de Jésus. Tout remèd peche se lè w jwenn avèk Jezi. Lè w jwenn avè l, kisa l fè? Li depoze Lespri l nan ou. E dezòmè, peche pa ka fè sa l vle avè w. Gen anpil nan nou, malgre nou sove, men nou oprese pa le peche. What does that mean, being oppressed? When you are oppressed by something or by a spirit, this spirit has some control over your life. Gen dè fwa, malgre ou pa vle bay manti, ou bay li kanmenm, paske ou oprese par le mensonge. Dèfwa, se pa pale ou ta pale bagay la non, paske ou konnen sa w ap di a pa vrè. Men w di l kanmenm. Paske fòs ki nan ou an pi fò pase w. Ou prepare pou vin legliz, wi. Men lè maten ou di, a, ale lòt dimanch. Fòs ki nan ou an pi fò pase w. Malgre w konnen w pral tonbe, menm si w wè w pral tonbe, malgre w konnen w pral kriye, ou fè peche a kanmenm. Fè l depase w. If you are weary, if you are tired of living, I mean, living in sin, le Seigneur ap fè apèl avè w maten an. E m kapab di peche se pi, se fado ki pi lou te ka janm egziste. E dèfwa, frè m ak sè m yo, anpil nan nou, nou konn gon zo n ap souse. Se pa ou menm ki koz sa non, men se yon zo ki soti nan gran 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 paran w yo. Epi li ta vle fè, li ta vle renye sou ou. La parole de Dieu di maten, sèl sila k kapab kraze pon sa a, sèl sila k kapab brize pon sa a, se sèlman Jezi Kri de Nazarèt. Donk, lè legliz la vin jwenn avèk Jezi, Labib di ke li ba yo repo pou nanm yo. Li ba yo repo de tout sa k t ap wonje lavi yo. Li detwi tout sòt de fòtrès ke Satan te depoze nan yo, ke le peche te depoze nan yo. Maten la grande question, èske nou fè premye pa a pou n vin jwenn Jezi? Yon apèl inivèsèl. E pri peche a, byeneme, m ta renmen w konprann sa, Se sou lakwa ke li peye. Se sèl moun mwen wè k ap di tout moun ki gen defo, tout moun ki gen lang long, vin jwenn mwen. Ou ta panse moun sa yo, moun yo pa ta dwe menm zanmi yo, e Jezi di yo vini. Se la a, m ta renmen w fè w konprann sa. E m ta sanble wè sa a la sanble yon imaj de lach de Noye a. Lè Senyè t ap rele, li di l pran yon pè de nan chak ras. So, Noye pa oblije degaje pou li avèk tout bèt sa yo anndan an. Se pa fòt Noye, se apèl la k fèt konsa. Tout dwe vini. E menm si youn ap bay pwoblèm, ou pa ka di m ap exit lach la, kote w prale? Deyò a e dlo. Se san tò. Ou oblije rete la. E Bondye k rele nou tout. Fò nou degaje pou nou viv ansanm. Se nan apèl inivèsèl sa a wi. M ap di w yon bagay. Kòman fè Bondye rele nou tout epi nou tout pa ka viv ansanm? Kèk nan nou genlè, m pa konnen, kèk nan nou, m pa konn si nou bon jan vini an vre. Non men gen twòp, o legliz sa gen twòp mès ladann. Se nòmal wi. Se fòk legliz la gen mès menm wi. Paske Jezi k rele nou ak tout mès nou yo. Men Jezi pa rele w ak tout mès pou w rete avè yo non. Jezi rele w pou l fè yon travay nan ou. E fò w dakò. Si w vin jwenn Jezi tout bon vre. Otomatikman pou di, you know what, vi de pye deyò sa, m pa ka viv li ankò. Paske Labib di, sila ki rele m nan, kòman li ye? Li sen. Enben fò m sanble avè l. Wi, fò m sanble avè l. Sila ki rele m nan, li fidèl, fò m pratike sa. Sila ki rele m nan, li jis, li dwat, fò m pratike ladwati. Sila ki rele m nan, li pa gen doublure, donk m pa ka yon kretyen de doublure. Donk, maten, frè m ak sè m yo, nan apèl inivèsèl sa a, Jezi di, gade, tout malediksyon jenerasyonèl m kapab brize yo sou lavi nou. Peche kapab kenbe w pi lontan ou te janm vle rete nan mès ou ye a, byeneme. Peche kapab fè w peye pri ou pa t janm deside peye yon jou nan vi w. Frè m ak sè m yo, Li enpòtan, maten, ou menm k ap struggle avèk yon tip de peche nan lavi w. Ou konnen l. E pa gen youn nan nou la ki pa ka di ke nou pa oprese pa yon sòt de fwi, yon bagay chanèl kanmenm. Si w pa di nou pa sou tè sa a. Nou tout la, yon bagay k ap peze nou. Men gade, sèl solisyon an, se lè nou depoze nou tout bon nan pye lakwa. Paske peche a, li pri pou peye peche a, ki bò l sòti? Li sòti sou lakwa. The price is paid on the cross for sin. E nou tout ki kwè, nou tout ki kwè nan Jezi, pwovizyon kalvè la, li aplike nan lavi w. Leve men w di, Beni swa Letènèl maten an. Amèn. Ann di, Beni swa Letènèl. Venez à moi. E la grande question, èske legliz la poko janm vin jwenn Bondye? Èske legliz la poko janm fè fas avèk sa ki rele le Sentespri a? Kòman nou wè l? Èske nou viv avè l? Èske n tande vwa l? Èske n kite l mennen nou? Èske nou kite l dirije nou? Malgre sòt de moun sa yo ke Jezi rele a, sosyete a te kapab rejte yo, men Labib di ke nou mèt vini, mwen gen yon plas pou nou. Mwen gen yon plas pou nou, nou menm ki fatige, nou menm k ap eseye viv yon vi ki fè Bondye plezi, men nou pa janm kapab reyisi. Vin jwenn mwen. Se mwen menm ki pral ban nou abilite sa a atravè Lesentespri. Wè, apre mesaj sa, ou ta renmen, ou ta di, wè, you know what, m ta renmen chanje de pòl. Ou chanje kou vini nan pòt la, tout bagay fini. Paske ou poko janm re fè fas pou di, Senyè, men mwen avèk tout defo m yo. Men mwen avèk tout pwoblèm yo. Pa fè tèt ou parèt pou yon moun ke w pa ye. E moun, vrèman moun ke w ye a, to ou ta l ap dekouvri kanmenm. Li pi bon pou w vin jwenn Bondye jan w ye a. Pou w di Senyè a bagay la jan l ye a. Se sa k fè nou nan dirèk apèl la ke Bondye fè a, ou pa gen dwa pou w vin a yon lòt moun. Pa mete yon lòt rad sou w, vin jan w ye a. Di Seyè, m vin jwenn ou vre. Zye m pa tèlman bon nan jip. Ou pa di Bondye sa. Ou pa di sa. Seyè, m vin jwenn ou vre. M pa tèlman bon non nan jere yon sèl gason. Ou pa di Bondye sa. Epi se li k ap gen solisyon an pou ou. Open avè l. Lè wè li k rele w. E li k rele w, vin jan w ye a. Byeneme, m ta renmen wè legliz la k al jwenn Jezi. M ta renmen nou gon legliz tout bon ki di Seyè, avèk tout mès nou yo, tout defo nou yo, tout mankman nou yo, nous voici. Chanje nou e transfòme nou. Venez à moi vous tous qui êtes fatigués, vous tous qui êtes chargés et fatigués. Nou tout ki chaje e fatige. Petèt ou gon chaj w ap pote, ou gon chay sou do w, jan m te di talè a, e nan fanmi w li dekoule. Petèt se pandan w t al lekòl sa ou pran chaj. Petèt se nan amitye w avèk frè entèl, sè entèl, ou gon chay sou do w. Petèt se nan relasyon ke w te ye ki te maltrete w, ki fè w pote yon chaj. Yon bagay ki lou, k ap peze w, ou pa janm ka bliye. Yon bagay k ap domine w. Yon bagay ki pa ka janm soti nan lespri w. Yon bagay ki gade, ki lou pou ou, yon bagay ki nwi lavi w. Lesenyè di, ou menm ki gen yon bagay k ap nwi w, vin jwenn mwen. M gen repo pou ou. Wi, mwen te jwenn li. Vè sous lavi a. La sa ki te mouri pou mwen. San li te koule. San li te koule sou bwa Kalvè. E kounye a, li satisfè. Ankò. Wi, mwen te jwenn li. Wi, mwen te jwenn li. Vè sous lavi a. Gras a Jezi ki te mouri pou mwen. San li, san li te koule sou bwa Kalvè a, e kounye a, li satisfè nanm mwen. Byeneme, apèl la osi jeneral. Nenpòt sa w ye a, nenpòt jan w ye a. M pa ka antre anndan w pou m di w sa k ap twouble w. M pa ka antre anndan w pou m di w kisa ki stronghold la. But God knows it. And He wants you. He's calling you. Everybody has issues. Every one of us. We have plenty and many issues. Still, God is calling us. Because He has a plan for us. He wants us to experience the power of the Holy Spirit. E maten an, e se sa m genyen papa m nan lafwa, Pastè Georges, k ap vini fè kèk jou ansanm avèk mwen la osi. And I wanna see this church flow in the power of the Holy Spirit. Nan wè legliz sa, konprann sa k Sentespri a. E tout efò w ap fè la, tout òt azil, sa nou di perisab. Tout azil ou konn w ap fè pou ta di w ap fè Bondye plezi, ou pa ka fè Bondye plezi san lafwa, e ou pa ka fè Bondye plezi san le Sentespri de Dye abite nan ou. Maten an, byeneme, ou menm k ap mennen yon vi denkyetid, de pè, ou menm k ap mennen yon vi monte desann, yon vi ki pa ekilibre, Jezi di, vin jwenn mwen. And you know who I'm talking to this morning. E pa gen pèsonn la ki pa ka di ou pa gon ti bagay nan ou bezwen Bondye deal avè l pou ou. I have so many. So the message is for me, first of all. Avan tout moun, se pou mwen mesaj sa ye. Tout kesyon ou genyen ki pa janm gen repons, le Senyè di vin jwenn mwen. Te gen anpil moun, wi, ki te fè sa. Àn te fatige, li t al jwenn Bondye. E Bondye te ba l solisyon. Èske legliz la dakò sa maten an? Yeah! Batime te gen yon pwoblèm vizyon terib. Finalman, misye di, m pa prèt ankò, m pral jwenn Jezi. Li rele anmwe! E gen yon pwoblèm ou gen, yon anmwe ou bezwen rele devan prezans Bondye. Se lè w di, m pa aksepte sa ankò. Wè vye rèv sa yo, bon verite m pa dakò ankò. M pa dakò vye rèv sa yo. Nou pran otorite sou li di, o non de Jezi, m pa dakò vye rèv sa yo. M pa dakò m ap panse lèd konsa. M gen twòp hèn nan kè m. Li pa nòmal. Byeneme, kot lanmou an? M gen twòp hèn, twòp ipokrizi anndan m. Seyè, pote m sekou! E tout ou poko fè sa, w ap grandi avè yo. E ou ka pa sove ak koze yo tou. Paske Bib la di kèlkepa moun ki pratike bagay sa yo, e y ap tande pale de syèl, men syèl pa fèt pou yo. Ban m fini non, paske sèvis la te ban m bonè. Déchargez-vous sur lui de tous vos soucis, car lui-même prend soin de vous. Un appel détendu. Un appel détendu. Se pa sèlman a relax calling. Lè Bondye rele w, li rele w pou l gade, vin pran, vin gade, vin naje sou do m. Ou wè sa l di la? Déchargez-vous sur lui de tous vos soucis. Pa kèk ladan non, tout nèt. Dechaje l sou li. E sa l ap fè li menm? L ap pran swen de mwen ansanm avè w. Amèn. Lè w dechaje, dechaje wi. E pa machann yo non ki moute pikòp la, yo kenbe chay la sou do yo la non. Lè Senyè rele w, o, ou gon pwoblèm avèk alkòl, pote l la, lage l la. O, ya, ou gon pwoblèm, lang ou sal, vin la avè l. Ya, ou gen vye panse k ap veyikile nan lespri w, vin la avè l. Ou gon bagay ki fè w pè, vin avè l. Bay Jezi l. Paske li di ke, ou konn sa? Ban m di w bagay. La, ouvè Bib ou avèk mwen nan Ebre chapitre 12. M ta renmen gad sa rapidman. Ebre chapitre 12, vèsè 2. Se tèks sa nou t ap gade otrefwa nan tèm lan. Li di konsa, la a, Ayant les regards sur Jésus qui suscite la foi et l'amène à la perfection. Men, koute bagay la pi bon an. En échange de la joie qui lui était réservée. Jezi, se jwa ki te rezève pou li. Men li fè echanj la avè l, avèk lakwa. Olye li jwi, gade, jwisans ki te rezève pou li an, Labib di, li fè yon echanj. Li soufri lakwa. Lignomini ki son wont, lapawòl de Dye di, Jezi meprize wont sa a pou mwen avè w. Et s'est assis à la droite du trône de Dieu, verset 3, considérez en effet celui qui a supporté contre sa personne une telle opposition de la part des pécheurs, afin que vous ne vous lassiez point l'âme découragée. L'âme découragée. Pou kapab jwenn yon repo nan Bondye. Labib di ke li mouri pou nou si nou pa travay. Ou wè, apèl la, li pa vini pou enkyete w. Se yon apèl Pou relax ou sou do Bondye, sou do sila k rele w la. Si Jezi rele w ou toujou twouble, ou poko vini. Si Jezi rele w ou toujou gen enkyetid nan vi w, ou poko vini. Si Jezi rele w ou toujou nan lapè, ou poko vini. Maten nou bezwen idantifye egzakteman èske n ap mache ak Bondye vre tout bon. Èske tout bon vre n ap mache ak Bondye? Fò n fè l klè. Si w poko konn ki bò w ye, ou p ap konn kote w prale. A direct calling, a universal calling, and a relaxed calling. Bondye rele nou pou l di tout enkyetid nou yo, tout fado nou yo. Ou pa oblije enkyete w si kay w ap peye. Bondye pa t ba w kay la deja? Poze sanw. Ou pa oblije enkyete w sou etid ou, èske w ap pase tèl klas. Poze sanw. Bondye gentan mete w la deja. Èske m pral pase egzamen, bon egzamen sa? Kite bagay sa nan men Bondye. Si Bondye rele w, li menm li kapab fè wout la ansanm avè w. Le repos que Jésus gen pou mwen avèk ou maten an se lapè. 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 Ou konn sa la parole de Dieu dit? Le châtiment, annou di l avè m non, qui nous donne la paix est tombé sur lui. Annou di sa ankò. Le châtiment qui nous donne la paix est tombé. Ou wè lè Bondye rele w, ou yon bagay vle fè kè w kase, ou di, an an, au nom de Jésus, m ap deklare sa. Le châtiment qui me donne la paix est tombé sur lui. Le châtiment qui me donne la paix est tombé sur lui. M pa gen dwa pou m gen pè, pè, men fò m gen lapè nan mwen, paske Senyè a te peye pri sa pou mwen deja. Oh, relax calling. Èske w vle relax ou nan Bondye maten an, frè m ak sè m yo? Yeah, ou kapab relax ou nan Bondye. Menm si moun wè w ap mache a pye, men kè w kontan paske w gen lapè. Menm si ou konprann, yo tande w gen maladi lakay ou, men ou avèk Jezi tout va bien. Paske Jezi ban m lapè. Jezi ban m lapè, byeneme. E gen anpil nan nou k ap viv avèk kè kase. Ou konnen, gen nan nou malè, nou konnen sa, nou fè l avèk tout kè kase, men nou fè l kanmenm. Paske nou oprese. Sa se yon lòt sijè. Ke le Senyè ede legliz sa a viv yon vi relax, yon vi de fwa, yon vi de sentete, yon vi, gade, de depandans sou la pwovizyon, sou la pwovidans de notre Dieu. Kolosyen 3 vèsè 15, men sa l di nan Bib pa m nan, Et que la paix de Christ, à laquelle vous avez été appelés pour former un seul corps, règne dans vos cœurs. Wè lapè, lapè Bondye dwe renye nan kè kretyen. E byeneme, m ap di sa, sa ka rive sa m ap preche a la, se yon ti mesaj. Men bon m di w sa, si w ap sèvi Bondye, fòk lapè enteryè Bondye renye nan ou. Si w pa gen lapè Bondye, ou mèt gon bagay ki wrong. Si w pa gen lapè Bondye nan ou, peche ap wonje lavi w kèlkepa. Ou dwe gen lapè. Li di lapè ke m bay la, m pa bay li menm avèk lemonn. Legliz la maten lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Gen bagay ki rive w, lè w se pou kanmenm ou di, se pou lapè Bondye renye anndan m, se pou lapè Bondye renye anndan m. O non de Jezi. Ou dwe gen lapè. Malgre yo pote vye nouvèl ba ou, e ou gen lapè. Paske moun k ap sèvi Bondye, Labib di yo pa pè vye nouvèl. E se li sa konsa w ap di maten an. Se pou lapè Bondye renye nan ou. Se sa k fè l rele yo a, li di, vin jwenn mwen. M ap ba nou repo. Se lapè. Lè y ap pale de jouk ann Izrayèl, se lè y ap mennen bèf yo, epi yo jouke yo ansanm avèk yon gwo bra pou mete yo nan kòn yo pou mennen yo. Jouk sa a konn lou. Ou konprann sa Jezi di la a? Li di nou mèt pran jouk pa m nan li menm. E pou konn poukisa? Paske m ap preche sou li pita. Paske li leje e li dou. Li dou. Sa m ap ba nou pou n pote yo, se pa lalwa k ap, e pa de lwa m ap mete anndan nou, men se pito le Sentespri de Dye. Lè Sentespri Bondye ap ba nou assignment, l ap fasil e l ap posib. Paske se atravè Sentespri Bondye l ap fèt. Ke le Senyè ede nou a yon moun k ap distribiye pè. Wè lè w kòmanse gen lapè, ou kòmanse distribiye l tou. Depi w gen lapè, ou vin yon peace contagious. Ou se yon peacemaker w ye. Vwala, yon ajan, ou vin yon ajan de pè. Se sa tèks sa di nan Matye chapitre 6 vèsè 9. Depi w gen lapè anndan w, w ap gen lapè avèk moun bò kote w la tou. Ya. Ke legliz la gen lapè maten an. Se pou legliz la gen lapè maten an. Amèn. Paske Jezi di konsa, jwa k te rezève pou li an, li ba l vag. Li pran la, li soufri pou nou. Li te soufri pou mwen. Se pou m gen lapè. So maten an, Jezi rele w. Li pa rele w nan pou w vin sanble ak legliz la. Li pa rele w pou w sanble ak pastè Jonas. Li rele w pou w sanble avè l. Epi li rele w tou. Ou kapab. This is a self-transcendent. A self-transcendent. Se lè w depase ou menm. Ou vin jwenn Jezi. Ou di, Seyè, m vin jwenn ou. M pot tèt mwen ba ou. tout lit mwen yo, m santi m fatige avè yo, m ba ou yo. A deposit of your charges. Si w gen anpil chaj, depoze yo sou do Jezi. E jwenn repo pou nanm ou ki se lapè. Jezi renmen w maten an. E l ap vini avan lontan. Ke Bondye beni w.